Amèn. Amèn. Lè w sonje kote Bondye pran w, menm si w ap rankontre difikilte, ou gon santiman anndan w, e kòmsi w gon ògèy anndan w ki di w, m prefere mouri nan levanjil olye m chite. Oh, m prefere mouri nan levanjil olye m bay vag, paske pou sa w pase nan lemonn, mwen p ap. Macha. Reko bahanda rabacha. Sonje, lè w sonje kot Bondye pran w, gen bagay ou p ap tounen ladan l ankò. Gen moun aktyèlman la, menm si w wè yo bèl, menm si w wè yo bèl, men nan ren yo gen vye bagay ki mare. Amèn. Gen nèg ki nan masonlòj. Gen de degre pou l pran, l al kouche ak kadav. Amèn. Menm si w wè yo gen bèl machin, yo pa ere pase nou. Amèn legliz la wi. Menm si w wè yo gen gwo biznis, yo pa ere pase nou. Paske gen nivo pèse pou yo genyen, si yo pa bay manman yo, y ap bay papa yo. Si yo pa bay papa yo, y ap bay pitit yo, jiskaske dyab la manje yo. Amèn! Men lè Bondye beni w, li beni w nan tout dimansyon. Lè Bondye beni w, se pa pitit ou k peye, se pa madanm ou k peye, se Jezi k monte a lakwa k al peye. Amèn! Amèn! Sa pou t al bay Latibonit la, Jezi bay li a lakwa. Sa pou t al bay Jakmèl la, Jezi bay li. Amèn! Oh, maten an, m pa anvi tounen e m p ap tounen. M pa deside tounen. Amèn! M prefere nan yon peyi kote Jezi majistra olye dyab prezidan. Amèn. Premye oksilyè la, c'est un ressentiment envers l'Égypte, envers le monde. Èske anndan w rayi lemonn aktyèlman la? Nan levanjil ou gon sèl madanm. Nan levanjil ou gon sèl mari. Ou ka leve zye w gad nenpòt moun nan. Men nan lemond, lemond pa bay, lemond ba w plezi men l pa ba w bonè. Men e levanjil ki ba w bonè. Li fè moun respekte w. Li fè moun konprann ou. Li fè moun retire chapo pou yo salye w. Paske w respekte w respektab. Amèn! Paske l di tout moun ki onore m, m ap onore yo. Tout moun ki respekte m, m ap fè yo respekte yo. E si gen moun ki ta vle fè frekan, m ap fè yo tounen yon ti ban pou met pye w sou yo. Amèn! A, m anvi di kèk pawòl toujou sou pwen sa a. Lè w nan lemonn, ou pa t ka fè ekonomi. Paske ou gen plizyè madanm w ap okipe. Ou gen plizyè pitit w ap okipe. Men nan levanjil, lè w antre nan levanjil, li met lòd nan finans ou. Ou pa gen eksè de responsabilite. Amèn. A, levanjil fè nou byen. Lè Bondye ba w yon madanm avèk onksyon k anndan l, avèk lakrent ki anndan l, ou fè l konfyans. Tout kote l pase ou pa nan siveye l, paske w konnen levanjil korije l, levanjil òdone l, levanjil fè l moun serye. Amèn. Se sèl nan levanjil ou ka jwenn nivo pè sa a. A m vin di w maten an, nou p ap, nou p ap. Ban m avanse, dezyèm oksilyè. Dezyèm oksilyè ki pèmèt nou atenn destine gloriyez nou, se vrèman enpòtan. C'est le dosage de nos combats spirituels et de nos tentations. Ah. Le dosage de nos combats et de nos tentations. Dozaj, doze. M pa renmen bay pil definisyon. Doze, pa egzanp, dozaj egziste nan anpil bagay n ap fè. Èske w konnen lè w ap fè manje ou itilize dozaj? Èske w konnen menm lè w ap lave ou itilize dozaj? Paske si w pa men, doze sinifi lè w ap fè yon melanj ou mete kantite ou dwe mete a. Ou pa met twò piti, ou pa met twòp. Pa egzanp, si w ap nan, mwen menm se enjenyè sivil, madanm mwen se enjenyè sivil, yo, nou konn sa trè byen. Lè w ap fè yon beton, ou sipoze byen doze beton an. Gen kantite siman pou mete, gen kantite gravye pou mete, gen kantite dlo pou mete, e sa pral depann de ki konstriksyon an, gen kantite adjivan pou mete. Si w mete l twòp, l ap fè defo, si w mete l mwens, l ap fè defo. Nou menm medam k ap fè manje, li bon pou w met sèl nan manje. Gen moun la k pa twò manje magi, men ann pran lwil, li bon pou mete lwil nan manje, li bon pou mete dlo nan manje. Men gon kantite dlo pou mete nan manje a pou l kuit, men gon kantite dlo tou, si w mete l, l ap neye diri a. Gon kantite sèl pou mete, men gon kantite sèl si w mete, l ap sale. Donk, ou oblije doze l, ou oblije mezire l. Poukisa? Pou manje a ka komestib, pou moun ka manje, pou moun pa vomi. Amèn. Paske w ka fè tout envestisman, men si dozaj la pa respekte, manje ap gaspiye. Amèn, legliz la. An dotre tèm, ou mezire tout bagay, ou mezire tout bagay. Ebyen, nan Egzòd, chapit 13, vèsè 18, vèsè 17 e 18, Pastè Jean Paulin Lassègue, lòske Izrayèl ap kite Lejip, te gen yon chemen ki te pi kout pou yo te nan Kanaran. Men chemen sa, te gen Filisten ki nan zòn sa. Trajektwa sa, pou yo travèse nan wout sa, fò yo ta pase sou fyèl Filisten yo. Fò yo ta livre batay avèk Filisten yo. Letènèl nan omnisyans li. Letènèl kòm yon bon enjenyè ki konn sa k rele dozaj, ki konn sa k rele prepare manje. Letènèl di pastè Jean Paulin Lassègue, si m kite Izrayèl al rankontre Filisten yo pou yo goumen, yo pral pè, yo pral efreye paske li twò bonè pou y al rankontre gwòsè konba sa, y ap anvi tounen ann Ejip. Èske legliz la la? Letènèl di, m p ap kite al rankontre Filisten yo, m ap fè yo fè nan yon lòt chemen. E, nan 1 Korentyen, chapitre 10, vèsè 13, mèsi Sentespri, Labib di, okenn tantasyon ki te vin sou chemen nou pa t janm surhumaine. Tout tantasyon Bondye te pèmèt vin sou chemen nou, se te tantasyon imèn. Poukisa? Bondye nan fidelite l. Ayayay. Bondye nan sajès li, li p ap kite n tante odela de fòs nou. Sa sa vle di? Avan w antre nan yon konba, avan Letènèl foure w nan yon konba, li evalye fòs ou, li evalye fòs ènmi an. Li evalye kapasite w, li evalye kapasite ènmi an. Li evalye nivo priyè w, li evalye nivo kapasite ènmi an. Sa sa vle di? Gen kèk dyab ki te deside atake w, Letènèl di, teke fren w, teke fren w, teke fren w, teke fren w. Li pa gen anpil, li pa gen anpil priyè pandan semèn sa a, teke fren w. Li pa gen anpil jèn pandan semèn sa a, teke fren w. Ayayay, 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 ayayay. Èske m mèt avanse? Èske m mèt avanse? Kite m di w yon bagay, sa poko janm rive w pou w tante san Bondye pa t doze tantasyon an, san Bondye pa t evalye fòs ènmi an. Si Bondye pa t konn evalye fòs ènmi an, anpil nan nou, nou t ap gentan chite deja. Labib di konsa, si jou sa yo pa t abreje, pa gen pèsòn moun ki t ap sove. Men l di pastè Paulin, à cause des élus. Oh my God! Oh my God! Èske pèp la ap konprann sa k ap di a la? Labib di, à cause des élus, kisa Letènèl fè? Letènèl abreje jou yo. Letènèl diminye soufrans yo. Letènèl diminye fòs ènmi an. Letènèl diminye kapasite ènmi an. Gen dyab ki atake w, ou te dwe chite. Gen dyab ki atake w, ou te dwe bay vag. Gen eprèv ki vin sou chemen w, ou te dwe tou kite sa. Gen kèk tantasyon ki vin sou chemen w, ou te dwe tonbe nan adiltè. Ou te dwe tonbe nan fònikasyon. Letènèl diminye van an. Gen van avan l vante, Letènèl diminye vitès li. Paske l konnen gen yon vitès ou pap ka, ou pap ka sipòte. Oh, rabashaya. Oh, m ap di a yon moun la maten an, aprèmidi an, m ap di a yon moun la, m ap di a yon moun la, se vre ou nan batay, men w pa nan batay la pou kont ou. Se vre w ap goumen, men pa pou kont ou. Ou gen yon Bondye k ap evalye konba a. Ou gen yon Bondye k ap kontwole bagay yo. E sa fè Jezi di, lè n ap priye, men youn nan bagay pou n di, ne nous induis pas. Wi. E sa fè m ap di a yon moun, si w te ògeye, si w wè w nan levanjil epi gen moun ki chite, sispann fè ògèy. Si w ap sèvi Bondye toujou gen moun ki ale, sispann fè ògèy. Si Bondye pa t kanpe pou ou, ou te ka chite tou. Si Bondye pa t kanpe pou ou, ou te ka ale tou. Ou te ka nan adiltè a tou. Ou te ka nan vòlè a tou. Ou te ka nan bay manti an tou. Ou te ka nan kidnaping nan tou. Men Letènèl mezire konba a. Letènèl mezire konba a. Mwen menm avè w gen kèk kote n rive n fin tonbe nan twou an. Men Letènèl fè yon pon sou twou an. E sa fè mèsi Sentespri. Youn nan konsèy m ap ba ou. Oh, mèsi Sentespri. Youn nan konsèy m ap ba ou. Gade byen, chak fwa Bondye mande w pou, chak fwa w santi pouse pou al nan lapriyè, al nan lapriyè. Pa janm kite tan de priyè w pase. Gen kèk fwa w santi Bondye di w antre nan lapriyè, antre nan lapriyè. Gen kèk fwa w santi l pouse w antre nan jèn, antre nan jèn. Gen kèk lè l ap pouse w al legliz la, al legliz la. Gen kèk lè l ap pouse w al nan vèy de nwi a, al nan vèy de nwi a. Se paske l wè gon konba k ap vini, fò w al priye pou gen fòs. Fò w al priye pou gen onksyon. Fò w gen, amèn! Fò w al priye pou gen zam pou w ka fè fas. Gon rankont ou pral fè. Letènèl vle met bagay anndan w. Gon moun ki pral di w yon pawòl, ou ta dwe chite. Men avan pawòl la, Letènèl pase. Avan pawòl la, ou te nan priyè a. Lè moun nan panse ou pral joure, ou pral di betiz, ou di, mon frè, ke Bondye beni w. Ma sè, ke Bondye beni w. Kanaran tèt dwat. Oh! Kabachantaya. Oh, mwen, gade, e sa fè m renmen kantik lan ki di, Bondye la, Bondye la, pou tande mwen. Bondye la, pou l gade, pou l pran, gade, pou l pran chaj mwen ak tèt chaje m. Epi otè a kanpe, l di konsa, li pataje chaj la avè m. Bondye la, lè tout baryè a pòt fèmen, lè m pa wè pòt pou m pase, mwen konnen Bondye. L ap ede w pot fado yo paske Bondye la. Amèn.